Metòd syantifik la, se yon zouti yo itilize pou lè w ap fè rechèch. Sa m pral di w la se etap ke w gen pou pase lè w ap fè rechèch la. W ap idantifye pwoblèm nan, w ap kolekte enfòmasyon an, ou gen pou devlope ipotèz la. Katriyèm pati a se yon eksperimantasyon. Pou senkyèmman, n ap analize e fè konklizyon an, epi w ap prezante rezilta w. Sa se pou syans lan. Coming. Hey, Sammy! Yo! What up? Ok. Alright. So, m ap antre. Enben, ok, m dèyè w. Ok. M ap vini. Si nou konnen ke teknoloji, se tout ansanm teknik ki egziste nan yon disiplin. Donk, nou menm nan pwogram STEM YMCA d'Haïti a, nou etidye teknoloji kòm yon zouti, kòmsi yo itilize nan koleksyone done. Nou te pale kòman enjenyè yo, enfòmatisyen yo, matematisyen yo, yo itilize teknoloji an pou kapab senplifye travay yo. Donk, ann fè yon ti antre. Yo, Willy! Pase, sa w regle la? Poze, ou konnen, m ap fè yon bagay la nan sa pou m wè ki solisyon m ka jwenn. Yeah. Ok. Yeah. Byenvini nan pwojè Enèji STEM YMCA d'Haïti. Mwen menm, sa se pati pa m. So, mwen menm, m pral di tout pwen ki enpòtan nan jeni an. Ou dwe konprann jeni an tankou yon itilizasyon nan rechèch syantifik, matematik, jis pou ka kreye, planifye, konsepsyon oubyen konstwi yon bagay yon lòt moun ka itilize. Pwosesis jeni an sanble anpil ak metòd syantifik la, paske an jeneral, li kòmanse ak yon pwoblèm oswa yon kesyon. Yo ba ou 5 pwen. Atravè pwen sa yo, ou pral konprann plis de kisa ki jeni an. Pou m kòmanse, ou poze kesyon an. Dezyèm pwen an, ou imajine kisa solisyon an te ka ye. Twazyèm pwen, ou fè plan pou yon konsepsyon. Katriyèm pwen, ou kreye e bati modèl w ap itilize a. E pou m fini, ou amelyore li pandan w ap teste li e w ap modifye kreyasyon an jouk ou fini. Sa se jeni. Mèsi paske nou te tande m e asiste ak sa m ap di a. Hey, hey, Kate. Oh, Whitney, sa k ap fèt? Anfòm, nou la. M fin pale, m fin bay tout pwen pa m yo. Sou kisa? Sou jeni an. M pa konn sou kisa pwen yo bati. Se ou menm ki pral pale. Mwen menm m ap pale de matematik. De matematik. Ah, ok. Matematik. Nan pwojè Enèji STEM YMCA d'Haïti a, nou te etidye matematik ak mezi. Nou te itilize matematik pou n konekte done. Nou te menm sèvi avèk jewometri, aritmetik, pwobabilite. Nou te menm sèvi ak matematik tankou yon zouti ki kapab ede nou pou nou ka konekte tout done yo. Matematik se disiplin ki pi fleksib nan pwogram jeni nou an, e nou te itilize li tout tan pandan pwogram nou an. Donk, matematik dèfwa nou pa menm konnen kòman pou nou itilize li. Donk, se matematik. Mwen espere nou te aprann yon bagay nan pwogram Enèji STEAM YMCA d'Haïti a. Kilti nou, lang nou.